81 se grenn rezon ki fè mwen parèt la dèyè ekran sa la pou m pote videyo Goal Show pou nou pou aswè a la. 18 81. Wi, m konnen l tonbe yèswa deja. Men, li se grenn rezon, jan ke m di nou la, ki fè m vin fè videyo la aswè a la. Dans le cas contraire, mwen t ap jisteman kite afich la mache jan l prale a. So, maten an la guys, e mwen de kote pa m, semble est-il ke nan moman la m pa anfòm tou. Paske m pa ka konprann. Mwen gen 19, mwen jisteman vin avèk li nan 3 chif, and nou retire, m kwè m te retire 12, 12, 21. M retire boul sa, m moute a yon lòt boul. M te fin moute avè l, m retire l moute a yon lòt boul. But la, sa pa bon menm. E, bon, aswè a la, nou pral gade pou nou wè èske nou p ap sène bòlèt la. E m ap frape lestomak mwen aswè a la. Tande m byen, guys. Aswè a la, m konnen nou pran kou nan 2 jou sa yo ki pase la, nou pran kou. M konn sa, e m santi sa. E pase menm mwen m pran kou tou. Aswè a la m ap bat lestomak mwen zanmi m. Ou wè 18 81, mete l nan fich ou. Men, m pral ba w nan ki tiraj pou plis peze l. M pral ba w nan ki tiraj pou plis peze l. Si w poko abòne, fè sa kounya. Abòne, aktive klòch de notifikasyon. Se toujou menm pwent loto n te bay maten yo, 7, 9, 4. Se toujou menm pwent loto yo. Menm si w wè pwent 4 la gentan tonbe, rete pwent 7 la, rete pwent 9 la. Mete like sou videyo sa a, pataje videyo a, m pral pot bagay pou ou zanmi m, m pral met bagay nan men w. 18 81, jan w tande m di l la, ou pral mete l nan fich ou la, pa fè tèt di. Wi m konnen bagay yo pa bon nan moman an. M konnen bagay yo pa bon nan moman an, pa fè tèt di zanmi m. Pa fè tèt di. Mete 18 81 nan fich ou la. Si w poko abòne zanmi m, w ap gade nou sou TikTok, abòne. W ap gade nou sou YouTube, abòne. Abòne zanmi m. Aktive klòch de notifikasyon. Tande m. Pataje videyo sa avèk yon pwòch ou. Pataje l avèk yon fanmi, pataje l avèk yon zanmi. Sa a, li vrèman enpòtan. Si w wè ou pa wè videyo m ankò, se paske ou pa abòne. Ou pa abòne zanmi m. Donk, lè m ap lage videyo boul cho, ou p ap jwenn notifikasyon. Ke se swa Facebook, TikTok, YouTube, yo p ap voye notifikasyon ba ou pou di ke m lage yon videyo boul cho. Ok? Donk la fanatik yo, e si w an Ayiti, w ap jwe bòlèt, toujou fè fich ou nan Avantaj pa m, pi gwo bòlèt peyi a se Avantaj pa m li rele, li pa 2, li pa 3. Pi gwo bòlèt peyi a zanmi m, Avantaj pa m. Si ou pa fè fich ou nan Avantaj pa m, ou poko janm nan sa k bon an. Al fè fich ou nan Avantaj pa m. Si ou pa gen sou telefòn ou, ban m ba w, gade, ou kapab, si ou gen Android, ou kapab al telechaje l sou Play Store. Si ou gen iPhone, w ap vini nan App Store. Ok? Ale, al tape nan barre de recherche lan, Avantaj pa m. Pou wè si w ap jwenn li. W ap jwenn li e w ap telechaje l. Lè w fin telechaje l, pandan w ap enskri sou li, mete kòd parenaj 14 74 12 74 pou w kapab jwenn 50 pwen gratis pou fè fich ou. Antouka, n ap sib. La guys, nou gen la a VIP a, spesyal la ki prèske fini. Pye kout, pran devan. Ekri m nan plis 1 809 205 70 83. An efè, fò m di nou sa sensèman, e aswè a sa k fè m ap lage san filtè, se paske nou gentan konnen kijan sitiyasyon an ye. Mwen, m toujou di nou sa. Gen moman m lage san filtè, gen moman m lage ak rezèv. Paske, e, tankou an n di, bòy la nan faz la, konsa la. Si m al lage m frape nan VIP sèlman. Moun rezo y ap manje mwen. E si m frape sou rezo a la, m pa frape nan VIP a la, m mele pi rèd wi. Sa di, m oblije lage yon jan la pou tout moun jwenn. Antouka, mete 18 81 nan fich ou la zanmi m paske nou pral fè koze. Mwen se konsa m fonksyone zanmi m. Ou wè sa m ap fè a, m fè l avèk konsyans e bon sans. Ok? Konsyans e bon sans. Donk, m pa vini la pou m kraze pyès moun, pou m vann fo rèv, ou konprann, vin fè nou antre nan bagay ke nou pa t bagay. E sa k fè wè, m toujou ap di nou. Premyèman, m toujou swete ke nou genyen avèk mwen anvan nou antre nan VIP a. Dezyèmman, m toujou di nou nan VIP a, pa vle di ke w pa ka rate tiraj. Sa m vle nou konnen se ke jwèt la se yon faktè li ye. Li gen, alò, jwèt la, li gen 2 faktè. Ou kapab pèdi, ou kapab genyen. So, sa m vle nou mete l klè nan tèt nou, guys. Pa fè, gade, pa janm ekate sa nan lespri nou on segonn. Dayè, si n ap jwe pou kont nou, nou pèdi. Donk, e pa paske n ap jwe avè m tou ki fè n pa ka pèdi. Byen ke nou konnen, avèk 2 je yo, se toujou yon bagay diferan. Men, sepandan, guys, nou ka toujou rate tiraj. N ap mache cha a, nou prale. 18 81 se yon boul la fanatik yo. Nòmalman, yo ba nou 36 ki pote l. Tande m, se mwen k ap pale. 36 pote egzakteman 81. 70 pote 18. Jan ke m toujou di nou an, 79 97 renmen sòti avèk pwent 8. Bon, kòm li vini, n ap mache cha toujou. La, gon bagay ki vrèman, vrèman enpòtan. Nou pral nan New York avan nou travèse nan Florida. Èske nou wè, èske nou wè, jan New York la tire a? Nou wè bay 19, pa vre? Si nou mwens 1 nan 19, rete 18. Nou wè bay 83 dekabès. Si nou fè mwens 2 nan 83, rete 81. Ou wè la fanatik yo, pa gen wout pa bwa menm. M pral fè nou yon lòt bagay. Si n ta mwens 19 nan 100, ap rete egzakteman 81. Pa gen wout pa bwa pou 18 81 zanmi m. Pa gen wout pa bwa pou li. Donk la, e m pral fè nou yon lòt bagay. Lè ou genyen 83, donk pa bliye l fè 2 kabès. Donk si m analize youn, nou tou analize lòt la tou. E ou gen 8 la, ou gen 3 la. Ou fè 3 plis 1, ay, 3 plis 8, li bay 11. Ou retire lòt 1 an afè moun, ou kenbe dènye chif 1 an. Sa vle di, la, ou kapab di, ou gen 813, ou gen 318, oubyen 380. Ou konprann? Donk, ou kapab fè l konsa. Donk la, fanatik yo, mentnan nou pral travèse nan Florida. 68 pote 18 pou nou. Sa a, pa gen manti sou sa. Se nan liy boul rale boul la, se 18 68 43 93. E 88 pote 18. Paske nan menm liy sa li prale a la, 83, 88, w ap jwenn 18, 81 kanmenm. Lòt bagay ki enpòtan se ke ba nou 21. 21 moun ki konn jwe bòlèt konnen, depi w jwenn 36 ou jwenn 21, fòk w al tann 81. Fòk w al jwenn 18, 81, w ap tann li kanmenm. W ap tann li kanmenm. E fanatik yo, m te kapab di se grenn boul m ta sipoze pote pou nou aswè a la sèlman. Men, m gon lòt boul mwen jwenn la ki trè sovaj tou. E se sa k fè m oblije pase, ban m di nou yon bagay. Se jès kòmsi yon rektifikasyon m vin fè pou nou la. Paske sou afich maten an, nou gen 18 la deja. E sèl grenn boul m pral pote pou nou la nou p ap genyen, se 87 n ap genyen kòm dezyèm grenn boul nou sipoze mete nan fich nou aswè a la. E s on boul nou sipoze al veye nan New York. 18 la m di nou sa, li pa gen tiraj fiks, men n ap plis veye l nan New York pou mwen tou li menm. 18 81. Ok? Donk nou kapab pran nan boul repete aswè a la. Nou ta sipoze pran nan boul repete aswè a la. Tande byen guys. 87 son boul la, yo ba nou 21, yo ba nou 19. Veye 87, oubyen 78, pa jwe l san revè. Men plis 87 ke 78, tande m se mwen k ap pale. La fanatik yo, si nou pran revè 68 ki se 86, nou fè plis sou li ap bay 87. Se pa vre? Mwens 1 nan 88, rete egzakteman 87. La kounya la, si nou fè mwens 1 nan 79, rete 78. Ok? Donk la fanatik yo, sa a se yon boul ki di kichòy, veye pou mwen nan New York, sitou nan New York. Donk la fanatik yo, sou afich maten an, mwen gen boul m ap di nou pa neglije la, nou gen 56 pou nou pa neglije, e nou genyen 13 tou pou nou pa neglije. Men mwen menm la aswè la, grenn boul m pote pou nou la, ki diferan nan boul ke nou pa t gen deja, se sèlman 87. Donk an gwo m kapab di, aswè a se yon sèl grenn boul m pote pou nou pou m aranje afich la. Ok? Donk, la fanatik yo, e Reve, kòm, ou konn sa k pase la, yo bay 68 ansanm avèk tout 88. Gen gwo posiblite pou yo moute avèk grap 8. Donk, sa di n ap veye 888. Lòt bagay ki pral enpòtan, nou pa ka jwenn 88, nou jwenn 83 pou n pa al veye 33. Donk, moun ki pral jwe boul pè, veye 33 e tou fè 3 chif 333 mwen. Donk, se konsa m ap kanpe aswè a la zanmi m. M pa pral nan fè twòp jimnastik. Donk, pou maryaj, pou maryaj, nou ka marye pou mwen 81 87. Oubyen nou ka fè l 18 87 tou. Ok? Oubyen tou, nou ka fè l konsa. Ban m gade pou m wè, e ki bò 56 plis posib pou l tonbe? 56. 56 te parèt pou Florida maten an, wi. Wi, 56 te parèt pou Florida maten an. Donk, nou kapab remarye pou mwen, nou kapab marye 33 87. Ok? Nou kapab marye 33 87. Donk la fanatik yo, e nou nan batay, nou pral gade pou nou wè kisa k ap di, kisa k ap fèt la. So, much love pou nou guys, n ap kwaze nan live rezilta pita.